Youn nan kesyon ke anpil moun toujou poze, poukisa ajan BSAP yo oblije ame pandan misyon yo se sèlman siveye è pwoteje yo? M pral ba nou plizyè danje ke yon ajan BSAP ka konfwonte nan moman ke l ap fè travay li ki se siveye ak defann espas ke leta deklare è pwoteje yo. Youn nan gwo danje yon ajan BSAP ka fè fas nan moman li sou espas è pwoteje a, se danje ki soti nan moun, tankou brakonye. Brakonye a se moun k ap chase ilegalman. Yo ka vin ame oswa vyolan. Moun k ap koupe bwa ilegalman oswa k ap eksplwate resous natirèl yo. Konfli ak moun ki pa respekte règ zòn nan. Donk, gen gwo ris pou ta gen atak fizik, menas oswa menm kidnapin nan kèk ka. Dezyèm danje a se danje natirèl, tankou bèt sovaj danjere, koulèv oswa lòt bèt agresif. Yon ajan k ap siveye yon espas ke leta deklare è pwoteje sipoze ame e byen ekipe, paske a nenpòt kèl moman li ka fè fas ak yon danje ki soti nan moun, pami yo brakonye, moun k ap chase ilegalman yo, li ka fè fas ak yon danje natirèl, tankou bèt sovaj, egzanp koulèv, oswa lòt bèt agresif. An rezime, travay sa enpòtan anpil, malgre tout gwo risk reyèl ke li gen ladan l, tankou fizik, sante, ak sekirite. Se poutèt sa, li enpòtan pou tout ajan BSAP byen ekipe e jwenn bon jan sipò apwopriye pou yo kapab fè travay la kòmsadwa. BSAP ap toujou siveye epi defann tout espas ke leta deklare è pwoteje yo.